Bonjou tout moun, se Douglas. Alò nan videyo sa nou pral wè on vue d'ensemble de back office boutik ou an, ok? Donk premye onglè ke nou gen se Home. Dakò, donk ma back office lan li an anglè. Donk si toutfwa nou bezwen mwen fè on videyo sou back office lan an fransè, ben fè m konnen, dakò? Donk sa vle di m ap mete li, m ap mete lang lan an fransè e ke m ap pase sou chak seksyon yo ankò pou m eksplike nou, dakò? Donk n a di mwen an kòmantè. Donk n ap kòmanse ak premye seksyon ki se Home, ki siyifi akèy. Donk se la pa egzanp Shopify pral kominike ansanm avè w. Se la osi ou pral wè on vue d'ensemble de vant e de moun ki vizite boutik lan. Donk lè nou gen kòmanse gen vizitè n ap wè sa. Aprè nou gen kòmand, donk se la nou pral wè lis kòmand yo. E la osi n ap wè pa egzanp lè nou gen sa yo rele panye abandone, lè on moun kòmanse on pwosesis dacha e ke l pa fin achte. Donk la pa egzanp se pou pwodui, anndan onglè pwodui an, se la nou pral kreye pwodui, nou pral kreye koleksyon. Ok, si toutfwa ou gon plan Shopify pi wo ke 29 dola, nòmalman ou ta sipoze an mezi pou ka kreye sa yo rele de kat kado, ok? Donk nou gen pou nou eksplike nan lòt videyo kisa kat kado a. Nou gen pa egzanp customer data, se la ou pral wè lis tout kliyan ki ni achte nan men w, ni ki pa achte nan men w. Ok, ou pral wè lis tout kliyan yo la. La, onglè sa pa egzanp, li pèmèt ou fè analiz de boutik lan, sètadi konbyen vant ou genyen, sou ki peryòd ou fè vant yo, konbyen moun ki ajoute o panye, konbyen moun ki rive nan sa yo rele checkout lan, sètadi lè l prèske rive pou l peye men l pa fin peye. Donk w ap wè tout done sa yo la. Lè nou kòmanse gen done, m ap fè yon videyo pou m ka montre nou kòman nou gen dwa analize trè vit pati sa. Epi rapò osi, donk se la osi w ap wè yo. E live view, nou gen pou m fè yon videyo sou li pou m eksplike w. Li pa pral long, pou m eksplike w yon ti pe poukisa opsyon sa li trè bon e kijan w ka tire avantaj de li. Nou gen marketing, donk marketing nan se yon lòt opsyon ke Shopify mete pou li ka fasilite kòmsi kreyasyon de kanpay piblisite depi Shopify, ou pa bezwen ale sou lòt platfòm yo ankò, men nou gen pou nou wè kisa m ap konseye nou lè nou rive, lè m ap fè videyo sou sa. Discount, tout moun konn sa k rele discount, si n abitye achte, donk nou konn sa k rele discount lan, donk se la nou pral ka kreye de discount, ke se swa de discount manuel, e nou gen pou nou fè yon videyo osi pou nou pale de discount otomatik yo, kisa yo ye, ok? Aplikasyon, pa egzanp, se la ou pral ajoute aplikasyon sou boutik lan. Nou wè gon aplikasyon la, nou gen pou nou al nan lòt videyo pou nou wè kòman m ajoute aplikasyon sa e kisa n ka fè ansanm avè li. Donk se la ou pral wè tout lis, tout aplikasyon ke w genyen yo. Nou gen pou nou fè yon videyo osi sou onglè sa. Alò, les tunnels de vente, ben se la ou pral ajoute les tunnels de vente, tankou Facebook, Instagram, tout bagay sa yo. Online store. Online store, an fèt, se la ou pral jere tout sa kliyan ka wè. Sa vle di sa yo rele front office boutik lan. Sa vle di lè kliyan vin nan boutik lan pou l achte, tout sa w wè kliyan ka wè, se la ou pral jere tout sa. E la ou pral parametre, kòman te ka di sa, konfigire boutik lan. Sa vle di front office boutik lan. Donk ou gen tèm nan, ou gen blog post, ou gen paj, ou gen navigasyon, ou gen domèn, ou gen preferans osi. Nou gen pou nou wè tout sa nan lòt videyo. Mwen jis ap eksplike nou yon ti pe kisa ou gen la. Aprè ou gen settings. Settings lan se la ou pral wè pa egzanp tout ce qui est général, ke se swa avèk front e back office boutik ou an. Ou pral wè tout ce qui est payment provider, sa vle di ki platfòm ke ou pral itilize pou resevwa peyman, kòman ou pral fè an sòt ke lè kliyan rive pou l ka peye pou yon pwodui, kijan ou pral konfigire dènye paj ke kliyan an pral wè a. Shipping, sa vle di livrezon, kòman ou pral konfigire livrezon nan boutik lan. Tax, èske ou pral fè kliyan yo peye tax sou pwodui yo, kòman ou pral konfigire l. Nou ap fè yon videyo sou tout onglè sa yo ki parèt enpòtan. Sou tout onglè ki enpòtan yo sitou, n ap fè videyo sou chak pou n ka ba w de trè bòn eksplikasyon pou w ka byen konfigire e optimize boutik ou an. Donk lokasyon, gift card, notifikasyon, tout ce qui est dosye ke w pral ajoute, tout ce qui est foto pwodui, dokiman PDF, videyo, tout jan de dosye sa yo oubyen faz sa yo, yo pral la, ok? Ban m fè back. Come on man, an m fè back. Super, donk nou gen egalman tunnel de vente yo isit la, nou gen plan e pèmisyon, nou gen pou wè kisa l ye. Billing, se di se kote ke w pral jere tout ce qui est paiement de Shopify oubyen de tout lòt aplikasyon ki mande fòk ou peye pou itilizasyon yo, e la ou pral wè tout sa. E legal, pa egzanp, se yon onglè ke Shopify kreye pou li ede w kreye pou ke li ka ede w ou menm kreye sa yo rele des textes légaux, se di tout ce qui est conditions de vente, conditions de remboursement, conditions de livraison, conditions de retour de produit. Donk se la ou pral wè tout bagay sa yo. Donk vwala kòman back office lan li ye an rezime. E nou gen pou nou fè lòt videyo pou nou ka pale de chak onglè e de chak opsyon ke Shopify mete nan back office lan pou li ede w optimize boutik ou e kòmanse fè lajan ansanm avè li. Mwen di w a trè vit nan pwochèn videyo a. Pa neglije pataje videyo a oubyen osi pa neglije klike sou lyen ki anba a si nou anvi ke mwen ede nou pou boutik nou oubyen nou bezwen de seyans de coaching, ok? Pa neglije pran randevou pou nou ka travay ansanm, ok? Nou ka toujou kontinye follow mwen sou rezo sosyo yo e n ap jwenn tout enfòmasyon yo nan deskripsyon videyo sa. Mwen di nou a trè vit, guys, ok? Ale, tcha tcha.